mesye, sa kouzin mwen an di m la a menm? Tèt chaje, kot nèg sa yo soti menm pou yo vini pou yo kraze fwaye kouzin mwen an mesye? E se kouzin mwen an ki fè tout pou mwen, ou konprann? Se kouzin mwen an ki ban m kòb pou m achte rad, pou m met frechè sou mwen, bagay sa yo, pou nèg sa yo vini pou yo kraze yon fwaye konsa. Nèg yo p ap kapab. Sou fyèl mwen nèg yo ap pase pou yo kraze fwaye sa, paske m konn sa m ka fè nèg yo mwen menm. Si nèg yo di yo ka fè l konsa, m pa gen pwoblèm. E sèlman, se foto nèg yo m bezwen sèlman epi pou m tcheke nèg yo nan baz yo, paske wi, paske m ap tann kouzin mwen an pou l voye foto nèg yo ban mwen. Epi Jimmy ak kò mwen anfòm pou m al kraze nèg yo kote yo ye a nan baz yo. Paske ban m rele Jimmy. Yo Jimmy, sa k gen la a menn? Kòman bagay yo ye? A tout bagay anfòm wi menn. E a m pa gen kontwòl ou pa vin nan baz mwen. Tèt chaje menn. Yo, m rele w la menn, se yon misyon m genyen ki vrèman chè la menn, m rele w menn jis pou al ede m egzekite nèg sa yo menn. Ya menn, ya. M konnen w la toujou la mwen menm. Men kòman menn? Ay di, m gon kouzin menn, se kouzin nan menn ki bòs mwen menn. E li k ban mwen kòb menn pou m achte rad, pou m fè tout bagay ale kote m vle menn, moute fanm m vle menn. Yo, gen de nèg menn ki zanmi e mari kouzin mwen an menn k ap bay nèg, e k ap bay mari a tripotay sou kouzin mwen menn. Paske m p ap ba w manti menn, m bezwen w menn pou vin kote m menn pou m al nan mouda nèg sa yo menn pou m konn sa yo peze. M p ap kite fwaye sa kraze menm paske si nèg sa ta kite kouzin mwen e mwen menm nan ki m ye m atè m ap depo mouda m menn. Ya menn. E nan baz la m ye wi menn. Kote nou konn toujou rankontre a menn. Bò ti plas la menn. Tcheke m la menn. Enben oke bòdè pa m, m ap tann ou. Paske sa pa ka pase menm. Enben oke afè pa m, m ap tann ou menn. Respè. Agora ele começou a apoiar outra perninha. Agora de novo. Ah, porque não era tu que fazia por aqui. Tava fazendo pedaço da perna, entendeu? Sa k gen la menm? Ava nou frèt, boze ak gen. Boze nou konnen la. Kontwòl ou nan baz nou menm. Konnen boze tèt frèt sa ka sa k pase menm. Sa w gen pou mwen la? Monchè menn, m pa ba w manti menn. Ou wè jan m abiye menn, ou wè jan m ye menn. Yeah, m wè sa menn. M gon kouzin mwen menn, k ap voye m fwe menn, paske l gon nèg ki gen anpil lajan menn. Ou wè sa m di w lan menn. Ok. Paske menn, men gen de nèg menn ki zanmi mari kouzin mwen an menn k ap bay mari kouzin mwen an tripotay sou kouzin mwen an menn. So m bezwen menn pou al ede m menn pou m al kraze zo nèg sa yo pou m mete yo atè menn paske fwaye sa pa ka kraze konsa menn. M pa gen pwoblèm. Annik m tcheke w nan baz, ou te rele m m ap tcheke w, m pa gen pwoblèm. M konnen m prè pou w a nenpòt kèl moman, n ap fè l yon fwa. Men èske w gen foto nèg yo pou m rive sou nèg yo epi pou m kraze sa yon fwa paske fwaye a pa ka kraze. Yo esplike m nan ou gen bagay nan men w, sè a moun nan konn ede w. Li konn jere tout bagay pou ou, nou pa ka kite sa pase konsa. Ya menn, m gentan fin pale a kouzin mwen an menn. Kouzin mwen an gentan esplike m tout bagay menn. So, li pral voye foto yo ban mwen la menn epi pou nou konn kot n ap jwenn nèg yo menn pou n al bat nèg yo menn. Paske nèg yo pa ka kraze fwaye a konsa. Si nèg yo kraze fwaye a menn, moun pral wè anba m wi menn. Gad jan kouzin mwen mete m menn. Pou nèg yo ta vin fè yon bagay konsa menn. Bon nèg sa yo m ap fè yo egzeki, m ap fè yo kite zòn nan menn. Bon, donk sa w di a e konsa mwen m avè w jiskobou e m pa ka trayi w. Senpleman pale avè lòt la pou l voye foto a ba w epi pou n kraze baz. N ap kraze baz, n ap fè l, n ap tounen refè l ankò, sa pa ka pase. Enben Djibobi m kontan sa anpil wi menn. Respè menn, sa k gen an m ap fè w konnen menn, paske m ap tann foto nan men kouzin nan menn epi sa k gen an menn m ap fè w konnen brother pa m. Respè, mèsi. Tchaw, tchaw, valeu. Ya. Oh, qui est-ce là? Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Mwen anfòm. Kot mesye Richard te vini? M pa konn si l la. Bon, mesye Richard fè yon ti deplase wi. M pa konnen si n ap chita tann li. Nou ka fè yon ti chita tann li. N ap fè yon ti rantre kanmenm. N ap fè yon ti rantre. Anfòm. Nou mèt chita wi mesye. Dakò, mèsi. Dakò. Tout bagay anfòm pou nou mesye? Ya, nou anfòm wi, e ou? Mwen anfòm wi, m la, m poze m. Ok, dakò. Sa nou regle menm? Anfòm mwen gen kòm mwen, malgre sa pa la gen kòm. Sa nou regle menm mesye? Ah bon, nou la, n ap swiv. N ap swiv bagay yo. Ok. Mwen se lè jwenn Richard la, men li la lwen oubyen? Non, pa tèlman non, Richard. Li pa tèlman lwen non, bon. L ap vini. N ap fè yon ti rete toujou, sinon l va vini. Paske ou konnen men travay yo anpil, nou pa ka chita pou yon ti tan. Chita pa bon. Fò n mache. M pa kwè Richard ko ap vini non. Se vre? Non, m pa kwè l ko ap vini non. Bon, te fè nou chita madam. Men, si l poko ap vini, nou ap ka rete, n ap tounen kote. Si l poko ap vini, m pa konnen, nou ap ka rete paske. E kounya sa vin nan lide m. Ebyen ok, nou ap ka rete, n a tounen kote. Ebyen n a rele. Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Dakò, ok. N ale, bye. Bye bye. Ok, mèsi. Dakò. Kèt mesye. Men mesye yo te wè m sou plas la wi piga se Richard yo vin bay tripotay la non. Aah nèg sa yo pral ap banm pwoblèm wi nèg sa yo ap kraze fwaye m. M fè foto yo la m pral voye bay kouzen m nan la. M ap lage kouzen m nan nan dèyè yo paske nèg sa si m pa pran bonè ansanm avè yo y ap kraze fwaye m. M pap ka gad sa konsa non. M pral rele kouzen m, m pral voye foto a ba li pou m fè l met nèg sa yo cho. M pap ka pran l nan men nèg sa yo pou yo vin kraze fwaye m la ditou. M pap pran l nan men yo ditou, ditou, ditou. Fò m fè sa pi rapid la wi. M pral tou voye l bay kouzen m la. Fò m tou voye l bay kouzen m nan wi kounya si m pa voye l ba li kounya li pap bon mwen li pap bon mwen. Men 2 mafya sa yo. Kouzen, kòman w ye cheri, ou anfòm? E, ban m di w, men foto nèg yo, mwen fè yo, mwen voye yo ba ou, ou konn sa k pase? Se pou w mete nèg yo cho pou mwen, pou yo pa gentan kraze fwaye a, tande kouzen? Pou w mete yo cho pou mwen kouzen, paske jan m wè a la, yo vin lakay la la, se kote Richard yo vini pou yo vin bay tripotay. Tanpri kouzen jere sa pou mwen oke. N ap gentan pale. Kote nou pa konnen kiyès nou ye. Anfòm. Se pa la la, an nou mande l vini. An nou eseye mande l. Papi! Fòk tann nou silvouplè. 2 minit. Ou rele m? Pase m si tèlman prese m pa konn si. Non, e pa bagay k ap pran twòp tan. E pa bagay k ap pran tan men. On senp ti enfòmasyon. Kòman w ye silvouplè? M anfòm pitit gason m, kouman nou ye? Nou anfòm wi. Ok. Men m wè figi a byen fre. Wi, figi a byen, figi a toujou fre, e konsa. Lavi. On nèg ap rele sou kò. Bon. Ebyen, Pale, mwen pale. Eskize wi. E nou wè ou antanke yon pèsonaj kòmsi yon moun de byen. On ti konsèy nou t ap mande w men silvouplè. Paske On senp ti enfòmasyon. Wi, on senp ti enfòmasyon wi. Men ki konsèy? Bon, e silvouplè, èske ou pa konnen sa k ka rive on moun lè moun nan tripotay, lè moun nan ap mache veye afè moun? Sa k ka rive moun sa? Monchè, pitit gason mwen, m pa ba nou otorizasyon moun pa mele nan afè moun. Nan, depi w mele nan afè moun, gen anpil enpak ladan l. Pase, yo di w, gen anpil istwa, yo toujou di w, je wè, bouch pe. Sa se pwovèb granmoun ba w la. Sa va pou nou. Mèsi bokou. Mèsi pou konsèy. Mèsi bokou. Bon, nou pa menm tann m fin detaye ban nou. Non, dayè nou ou pa nan avantaj. Ou mèt ale. Mèsi bokou. Ou pa nan avantaj. Nou mèt ale. Ankò. Mèsi. Ale avèk Bondye. Sa pa nan avantaj nou. Ok. Monchè, granmoun nan fòkè papa. Sa l ap vin di nou? Bon, e sa nou fè pou nou viv? Non, mezanmi, alò kounya la, se sa n fè pou nou viv, se li ba nou manje, li mete nou fre, kounya li pou n ta kite l. Monchè, m p ap ba w manti. Pa okipe ti granmoun nan, vant li plen. Mwen menm, menm si w wè ponyèt mwen gwo, m pa ka leve chay, pawòl la men se nan bouch mwen l soti, se je m ki wè, m mèt mouri ladann, se sa. Sa e metye nou li ye, tout moun, sa w fè e ou konnen. Li pa nan avantay nou. E metye nou ye. Ale papa. Mèsi o. Oh, kèt mesye, sa telefòn mwen an genyen l ap vilbre konsa hein? Chaj, m gad kiyès k ap voye mesaj sa yo pou mwen konsa. Oh, sa e kouz mwen ki voye yon mesaj pou mwen. A e de endividi sa yo ki dè kraze relasyon kouzin mwen an. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm kouz mwen. M wè endividi yo byen. Bon, konnya la, m pral rele lòt nèg yo la pou m met avè nèg yo la, pou m al chache konn kot nèg yo ye mwen menm, pou m al atake nèg yo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M pral rele nèg yo. Ye, mesye, sa k gen la? Kòman tout bagay ye? M pa gen kontwòl nou non, mesye. Nou pa tcheke m nan baz menm non. Sa k genyen, mesye? A, tèt chaje, tèt chaje, menn. Kòd la long vre, wi. Eh, mesye, m gen bezwen nou ijan la a, menn. M gen bezwen nou ijan. Fò nou ta tcheke m menm kote nou konnen m konn renmen chita a, mesye. Paske m gen bezwen nou ijan, ijan, menn. An n ap rive sou mwen koulye a, pa gen pwoblèm, m ap tann nou wi, mesye. Respè. Ya, pa gen pwoblèm. Bon, kounye a, nèg yo pral vini la a. M pral esplike nèg yo tout bagay epi m chache konn kot nèg sa yo ye epi mwen menm m ka rive sou nèg yo paske m pap kite nèg yo vin kraze sa a vre. Oh mesye sa k gen la, gen la?